ale Sander a. L ap tounen sòti ankò. Kote w ale, Milo? Se kòmsi m wè w fè yon ti lawout pou w sòti. Lè m ap pale avè w, ou pa reponn. Wi, sòti m ap sòti la. Kote w prale? M ap sòti. Kote w ap rive? Kote zanmi m prale deyò la. Ki zanmi sa? Kote demwazèl. Ki demwazèl sa? Yon zanmi. Moun nan ka vin lakay ou pito, kòman w lakay ou? Oh, ou konn konbyen fwa l vin lakay mwen, wè la? Men kilè li te pral lakay li a la? Daprè ou kilè wè l panse li ye ou menm? Ni ou pa fè yon pa non. Oh! Ou sou menw wi. Non, ou pap sòti. Ah, non, sa k di sa? Non, ou pap sòti jodi a. Non, ou pap sòti. Oh, pou m pa sòti. Sa fè plizyè fwa m ap swiv ou nan kay la la, gen pafwa w ap sòti san otorizasyon. Poukisa? Se yon kiyès ou ye nan kay la, Milo? Jis yon zanmi, m pa ka al kay yon zanmi? Non, sa pa de zanmi pou al kay zanmi li ye. Sa pa konn bagay konsa, Milo. M pa wè yon zanmi m. Non, Milo pap sòti jodi a. Kòman m pap sòti a? Non, jodi a wè si w gen malè w ta sòti, mwen avè w ap dezòm. Ah, ou kòmanse nève m, pa fè m bagay konsa, kòman m pap sòti a? Non, jamè w pap sòti. Oh oh, pa fè m bagay konsa. Lè w sòti m konn di w pa sòti. Milo m pap pran sa nan men w. Ah, kite m, kite m tande, Louko. Men, se yon kiyès ou ye? Kiyès ki responsab ou? Oh, on bebe m ye? M pa konprann ou menm menm. On bebe m ye? Sa k ap pase konsa? Oh, depi kilè w te sansib pou mwen konsa m pa sòti a? Depi kilè? Jodi a? Oh, sa k ap pran w la? Pa fè m bagay konsa. Mwen m ap sòti, m granmoun m ka m sòti. Pa fè m bagay konsa. Oh, oh. Nou fè espò tande, Milo? M ka fè san m la wi. Fè espò tande? E ou p ap pran pa jodi a anndan ankò, ok? Louko, sa w gen la? E si w gen mal ou ta sòti jodi a deyò? Wi, ou mèt antre wi. Pase la. M sòti mwen sòti la wi. Bonjou, bonjou. Bonjou, kòman ou ye? Mwen la. Sòti m pral sòti wi. Ok. M ap kite demwazèl la la, wa tcheke bagay lan pou mwen, paske mwen m pap rete non. W ap sòti nèt. W ap sòti nèt. M oblije sòti wi mwen. Jodi a m ap konnen si kiyès ou nan kay la jodi a. Kote w sòti la? Nou retounen. Nou retounen. Gade yon moun mesye. Retounen Miyou. Kote zanmi m prale sak pwoblèm ou la. Miyou retounen m di w ankò ok. Ou pap sòti jodi a. Miyou m pale avè w. Sa mesye sa gen la? Sa pa pran la? M pale avè w. W ap sòti, w ap sòti, san otorizasyon, chak jou ou pa nan kay, w ap sòti, m pa konn pou ki rezon w ap sòti konsa, m pa konn sa w ap chache, chache, m pa konnen. Rete w wè mwen te a pa pè m pè non. Mwen chwazi rete pou yon rezon byen detèmine. Men fè vit pran devan. Pa ban m presyon. Si m chwazi rete, pou ban m presyon. Yo mache. Pa ban m presyon. Ah, enben pa gen pwoblèm non, m ap tcheke l pou ou. Kòb la nan men l l ap peye w, tande. Ok, ok. Dadou! Dadou! Wi. Vin non. Dadou! Wi. Vin non. M ap rele w. Ou konnen mesye a gen pou l te vini pou l vin ranje frijidè a, mwen menm m gen pou m sòti. Kòb la nan men w, w a peye l tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M pa p rive twò lwen non, bagay m pral chèche. M ap vini. Dakò. Pa rete non. Dakò. Ok. Epi w ap kòmanse ranje? Epi lè w fini w ap konprann. Wi, m ap kòmanse fè sa rapid. Li te, m pa konnen kisa l te di l pa t genyen menm. Li pa fonksyone, kouran pa mache ladan li epi w ap ranje l. Avan nou, avan ranje l, vin nou pale nou tout tan. Nou pale la. N ap pale wi. Vin chita, chita. Anvan m vini, vini, si l vini l ap jwenn w ap ranje l epi n ap gentan pale. M byen kontan kite nou de a la. Dat sa kot Miyou? M ap tann li lontan la donk Jimmy gentan pa poko janm vini. Sak fè sa menm? Wi, mwen la, m anfòm wi. M sezi wi lè m wè avè vin la. Wi, sa vle di te marenn ou te la, nou pa t ka pale, epi souvan tou m pa t vle. Pou l te konnen, paske m pa vle l konnen isi. M tèlman sezi, lè l mande m kisa w ye pou mwen, m di m pa rekonèt ou, bay sa yo. Wi, m pa t vle pou l te konnen. Se sa k fè w wè m te pantan osi. Apre sa, ou pa pale avèk papa m? Wi, m toujou pale avè l, okontrè, li ta byen renmen pou m ta bay kèk enfòmasyon de ou menm. Ouf! Epi lè a vrèman cho la. Plis ke 10 minit pase. Donk mwen telefòn mwen ap vibre la, bon mwen. Ok, mwen ap rele mwen, genlè l nan wout. Alo? Yeah. Kisa? Sa k pase w menm? Ah, mwen gentan etone. Ah, mari w di w ap sòti? Y ap vle sòti? Ebyen pa gen pwoblèm. Paske mari w priyorite pou ou. Dakò boo? Men sa w fè. Trankil ou. M pa gen pwoblèm. Mèsi paske w avize m. Trankil ou epi n ap sòti lòt semèn. Dakò? Pa gen pwoblèm. Non, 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 non. Non, m pa fache bee. M pa fache. Trankil ou. Yeah? Ok, ok. Mèsi bokou. N ap sòti lòt semèn baz. Dakò chou. Yeah. Mèsi tou paske w avize m. Non, pa gen pwoblèm. M konprann ou baz. M konprann ou. Sa te kapab rive m tou. Dakò, dakò. Yeah. Ou konnen, depi lè papa m fin pati a, l fin mete m la avèk marenn mwen. Premye jou a, ou konnen, li ban m bon jan, fè yon semèn aprè sa. Ou konnen papa m pa t ap travay touswit. Li vin pa ka voye kòb. Fi sa tèlman ban m move jan. Kòmsi marenn mwen tèlman vin chanje, dèfwa lè l ap ban m manje a repwòch, lè m ap pale avè l, kòmsi li fè tout sa l, tout sa l ap fè anndan, se kòmsi li pa gon moun ap viv avè l anndan, kòmsi m pa anndan. Kòmsi li soti, li gendwa pa di m tout sa moun ap antre bay sa yo. Li tèlman kòmsi vin ap ban m move jan, m vin santi m about. Lè m wè w avè sa, m tèlman kontan paske m wè m gon fanmi m isi a aprè papa m fin ale a. Ok. Men, m pa byen pase menm paske sa dam sa ap fè m pase, m pa ka di papa m sa, epitou m pa gen aksè pou m pale avèk papa m. Chak li jwenn telefòn li nan men m pou m ta eseye pale avèk papa m, li rale l nan men m. Sa w tande a pwoblèm tou. M pa viv byen menm paske m reziye m paske papa m pa la, m pa gen lòt kote pou m ale. Men si w pale avèk papa m, m pa konnen si w ap di l sa, men piga l di dam nan sa pou l pa ban m plis move jan. Sof ke l te ka regle bagay pou mwen, wè si l te ka. Ok, ok. Fè yon fason pou mwen paske m pa santi m byen menm. Alèz, kounye a la, ou mèt poze w, sa k te pi difisil la gentan pase, paske se te jis m te bezwen konn sa, konn kòman w ye, Ou konprann? E m pap ba w manti tou, m plis ankouraje vin ranje frijidè a pou marenn ou, jis pou m t ka pale avè w. Epi toujou vin la, toujou alèz avè l, vin la. Epi kounye a chak ou vin w ap konn plis enfòmasyon, w ap wè. Lè w vin la, w ap wè l ap ban m bon jan wi. E poutan kou vire, move jan. Li gen mezanmi lè yo vin la, l ap maltrete m devan zanmi yo, pale m mal, di papa m pa janm voye kòb. Epi m jwenn trans, pa gen transfè a nan valiz li, kote papa m voye pil lajan ba li. Epi menm ban mwen li pa ban mwen, li pa menm di m si papa m voye kòb epi l kontinye ap jwe di papa m pa voye yon kòb. Rele li pou mwen paske m pa santi m byen pase ankò. Menm sone telefòn nan pa menm sone. Menm afè lekòl mwen pou l ta regle tou, papa m te voye kòb la, m pa konn si l ap fè l paske mwen pa pale de bagay sa. Yon bagay m ap fè w fè pou mwen tonton. Si w ap pale avèk papa m, lè w pale avè l, di l konsa, lè l ap voye kòb, kòmsi l ka voye kòb bay dam nan pou l pa ban m move jan, men pou l voye ti kòb ba mwen menm si m ta bezwen lòt bagay mwen, paske w konnen e tifi m ye. Gen kèk bagay m ap bezwen epi ou menm lè w vin la w ban mwen kòb la an kachèt. Epi tou dèfwa m konn soti san l pa konnen nou ka wè menm si e nan lari ou ban m yon bagay epi lè fini nou ka kòmsi òganize sa m ki bezwen. Ok ok. Epi ou menm w ap di papa m sa epi l ap fè transfè sou non pou mwen epi m ka regle lòt bagay nou gen pou regle. Enben pa gen pwoblèm de tout fason Sa w di m la m kontan. Enpi pou wè tou, pandan m vini an tou, m te gen yon, m te pote yon ti kòb pou ou tou. Ou te pot bay m wi? Ale, m te pote yon ti kòb pou ou. Kenbe sa nan men w marenn ou pa bezwen konnen si m ba w sa. Wi, m pral achte bagay avè l li ki bezwen la. M byen kontan paske w pale m kijan w ap sèvi paske Nelson te bezwen konnen enfòmasyon sa yo nan men m. M pral. Se papa m sa dam nan te di l la, li pa fè yo paske li te di l ap pran m tankou pitit li, li kòmanse ap maltrete m. Bon defwa l konn ap toke tèt mwen kòmsi se timoun ki rete avè l. Bagay sa yo m pa t abitye ladan l, ou konn kòman manman m te renmen m lè manman m te la. Alèz, alèz. Enben, ou konn sa k pase? Enben, mèsi m dodo pou kòb la. Bon, m jete l nan frijidè a, wi. Ban m tou pwofite. Paske si l vin la, ou pa jwenn n ap pale, paske nou pa vle moun konnen menm si nou gon bagay avè nou. Alèz. Enben, ok. Ranje l non. Alèz. Ah. Mwen ap vini. Hey, Na! Bonswa. Kòman w ye? M va byen, m avè w? M anfòm. Ou genlè kanpe la lontan. Ah, m rele w. M pa renmen telefòn, telefòn mwen dechaje. M rele w. Ou wè menm telefòn mwen nan. M just mache a, m di petèt m genlè pa menm pran nan lari a. Bon, m kanpe la. Paske m pa t gen telefòn, m pa konn pou 3 semèn m pa t wè w oubyen pou vini a ou pa janm te pran wout la konsa. An pasan, kòman w ye menm? Mwen anfòm, e ou menm kòman w ye? Ou konnen m poze. Sa fè bonè. Bon, m gade tout. M ap fè bèl moun. Ou pa wè m ti sexy? Non, men vi avè jan ke m te wè w avan. M ap wè kounye a se nètman diferan. Se vre? Yep. Antouka. Mèsi. Lòt jou a m wè w te rele m, sa te byen fè m plezi. Mwen menm te di w m t ap rele w. Byen ke lè m wè m ta vle pale, se te lè sa m wè ou ta vle fè mwen apèl la sou mwen. Sa k pase? Non, se pa mwen. M panse w te fin pale. Ok. E ou pa t di mwen t ap pale toujou? Ban m di w, ban m tounen premye jou ke nou te kwaze. Konsa w di w pa renmen kòmsi gade moun manje, pa rapò avèk jan ke m wè w t ap pale, avèk jan m vin wè w kounye a, m wè se de moun ki la. Ou di ke w pa renmen gade moun nan je lè w ap mache, e ou toujou nan telefòn, e m pa ret kwè ke amize a ta pote jan parèt sere konsa. Bon, m vrèman apresye w. Mèsi. Mwen menm tou, m apresye w. M ap raple m lontan, m te gen yon ti zanmi m ki te sanble w. M pa menm kwè se pa wè. Kòman l te rele? Kòman l te rele? Bon, sa pa enpòtan. Bon. La ou pa t konnen l. Si se te ou l te ye, m ta repete non. Ou te ka di, oh, se mwen, ou pa t gen yon non konsa. Non, non, nou pale klè. On ti zanmi oubyen? Non, pa lontan, m ap pale. Ou te gen yon mennaj oubyen? Non. Pa vre. Sa pa t janm ko rive. Ba lontan lè m te, lè m te lekòl. Ou gentan fin ranje l? Li bon kounya? Wi, m kwè ke kounya. Ebyen li pa t gen gwo pwoblèm? Non, li pa t gen yon twò gwo pwoblèm, men ou konnen, marenn ou pa konn anyen ladan l. Li pa konn anyen, sèl fè moun bay move jan. Jan ke m t ap di w la, m vrèman enterese avè w. M wè yon moun tankou w si dè demen nou ta fin zanmi, m panse ke ou konn ki jan de zanmi m ap pale an. M wè vi nou, vi m e vi w tou, vi nou t ap vrèman asire etanke de jèn. M ka poze w yon kesyon? Ya, ou lib pou pale, poze nenpòt ki kesyon. Ou pa gen madanm? Manti pa ladan. Kesyon sa mwen menm ke Sa vle di m ap reponn ou an fason aske gen de kesyon jan ke ou poze yo pou wè ke moun nan, kesyon sa, menm ke l potko janm konn yon repons konsa, ou ta tou mete repons lan. Paske mwen menm, kisa m ta vle avè w? Lè ou poze m yon kesyon konsa, menm ke m ta genyen ladan l, m ta di w, ò, mwen menm m ap ba w verite a, m pa gen ditou enkyèt pa sa menm m ap pale, sof ou menm ou konn wè devan je m, bon, m vrèman atire pa ou. Sa sitou papa, m pa oblije ka poze w menm kesyon sa, m pa yon moun tankou w. Sa ka rive kèk moun k ap fè, k ap bay ti pawòl pa anba, men m espere moun k ap kalifye a vle. Sa vle di ou gentan kalifye tèt ou? Non. Bon, mwen, imedyatman ke m ap pale a yon moun, li avèk jan ke l ap pale, m santi ke si se yon bagay pou m pèsiste oubyen bon, mwen se yon vrè, yon pèdi tan. Bon, mwen la, mwen wè. Mwen nou ansanm, avni nou asire. Bon, sèlman m pa ta swete w ban m manti, paske ti kè m piti anpil. Pa gen moun ki pa bay manti, men mwen m toujou mete m klè pou tout sa ke m ap di yon moun, pou moun nan jis aprè pou l pa wè se diferan. Byen ke talè, eskize mwen, nou t ap pale, ou te di m t ap vin la nan apremidi nou t ap kwaze, m te menm panse se manti ou te ye, lè ou di lakay ou m pa t di pou w pa t soti, pou moun te ka ale tout sa. Antouka, m vrèman apresye konpreyansyon w. Ou genlè timid. Bon, m pa timid. Timid se lè yon moun pa ka gade yon moun nan je, se sa. M pa timid. Ok. Non, m p ap sòti. M pa renmen moun ban m manti, m pa renmen bay moun manti. Si m pa t ap sòti, m t ap di. M pa ba w manti. Sof ke tout manti ou te ka ban m nan. Petèt nan telefòn, men si ou pa anfas mwen, ou pa ka ban m manti. Ya? Sa k fè sa? Ou pa ka ban m manti, m ap gentan ba w rezon. Ou konn lè m ap ba w rezon an? Se lè ke nou nan yon vi eksepsyonèl. Gwo koze! Ya. Sèlman la m ap ba w tout. Kòmsi ou menm, menm si w ta gen yon ti bagay ou pa ta vle di, men m konnen chak moun gen yon ti bagay ki kache dèyè. Mwen m pa gen, sof ke m ap bay youn. Kèt man. Konnen m santi m boulvèse lè m fin kite zòn kote m te ye a. M pa janm ka dòmi non. Lè m rete konsa m men m panse twòp men. Te m rele yon patnè m sou telefòn m ta fè kèk ti blag avè l. Li te kèk ti strès ale men. Ye big man. Ah, ou lage m man, ou lage m. Sa k fè? Kòman bagay yo ye? Ou depase ba ou? Ah, m poze, m poze, m trankil. Pase w aprè. Ah, men ou konnen, depi m pase w aprè, aprè kiyès pou m sove ankò? Kòman madanm ou ye menm? Ah, ou konnen m pa gen madanm menm, ou konnen m pa gen madanm. Ti grann ou konnen m t ap file a menm, bon depi lè m fin kite zòn nan, m te di w sa deja. M te di w m te kite zòn nan deja. Depi lè sa m pa janm ka rankontre a manzè non ankò. Tèlman panse, m panse, m panse, m panse, lè m di w m panse avè l. Dèfwa m konn rete m ap panse, se kòmsi menm san prezans manzè menm, m vin wè lavi a pa gen cham pou mwen menm ankò, se kòmsi m wè. M pa konn m te kapab di sa men m panse anpil. Pa gen fason non manman. Nou konn kote manzè ye a manman. Vin chèche m, vin chèche m. M ap tann ou sou machin ou menn, vin chèche m pou n al nan zòn nan. M ta renmen wè manzè. M tèlman renmen l. Tèt chaje papa. Aprè fanm sa menm, m pa wè lòt fanm ankò non manman nan vi pa m. E jan li bon li ye, ah avèk fanm sa m pèdi. Yeah man. Ebyen, m pap kenbe w non man, m konnen w gen ti madanm ou pral bay love la. Al bal love la man. M pral lage kò m la, m pral kouche. M panse avèk ti fanm nan man. Pa gen pwoblèm. Waw! Di m. Epi ou fini wap tann dam nan vini? Kòman? Non m pap fè twòp reta, sa vle di plis reta m fè Snebel la pat gon gwo pwoblèm. Se jis. Enben li byen bon paske nou byen pale. Dam nan pa ka pale. Ou konnen m pa t, lòt jou nou pa t ka pale kon koulye a la pandan m ap rache a. Mwen m te tèlman sezi tou, paske m pa vle pou dam nan dekouvri ke ou se tonton m. Ok. Paske m pa. Padon?